Selon Jenèz, According to Genesis chapit 41, vèsè 14, 41, verse 14, mwen deklare, I declare, selon Jenèz, according to Genesis chapit 41, vèsè 14, chapter 41, verse 14, kèlkeswa prizon w ladan, no matter the prison you're in, se pou Bondye fè w sòti ladan l san pèdi tan. May God make you come out. Oh non, mwen di kèlkeswa prizon w ladan, se pou Letènèl fè w sòti ladan l san pèdi tan. Yon twazyèm fwa, kèlkeswa prizon w ladan, mwen deklare se pou Letènèl fè w sòti ladan l san pèdi tan. 1, 2, 3, deklare sa o non de Jezi. Kèlkeswa prizon m ladan l, mwen deklare se pou m sòti ladan l san pèdi tan. Deklare l, kèlkeswa prizon pitit mwen ladan l, kèlkeswa prizon Jachi ladan l, kèlkeswa prizon Djedje ladan l, kèlkeswa prizon Patricia ladan l, kèlkeswa prizon mwen menm mwen ladan l, se pou m sòti ladan l san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. Deklare. O non de Jezi de Nazarèt, nou deklare o non de Jezi, kèlkeswa prizon nou ladan l la, kèlkeswa prizon nou ladan l la, nou deklare aswè a, nou sòti ladan l san pèdi tan, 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 san pèdi tan. Site non fanmi w, site non pitit ou, site non madanm ou, site non tonton w, site non matant, site non kouzen, site non neve a, site non nyès la, deklare l la, san pèdi tan. Depi se prizon yo te ladan l, depi se prizon madanm mwen te ladan l, depi se prizon mwen te ladan l, depi se prizon pitit mwen te ladan l, m deklare sòti ladan l san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. Frape men w, deklare l, di san pèdi tan, pitit gason w la sòti nan prizon sa, san pèdi tan, sòti nan prizon sa. Depi se jèn nan Tabènak de glwa, sòti nan prizon sa, san pèdi tan, san pèdi tan. Kote sèvo te mare, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. Jèn gason, san pèdi tan, jèn fi, san pèdi tan, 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 san pèdi tan. O non de Jezi de Nazarèt, Junior, Darren, mwen kòmande w, sòti nan prizon sa, san pèdi tan, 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 san pèdi tan. Deklare l, O non de Jezi. Selon Egzòd, According to Exodus, chapitre 10, vèsè 16. Chapter 10, verse 16. Selon Egzòd, According to Exodus, chapitre 10, vèsè 16. Chapter 10, verse 16. Kèlkeswa ènmi ki kont ou, se pou l vin bat ba devan w san pèdi tan. Mwen deklare kèlkeswa ènmi ki kont ou, se pou l vin bat ba devan w san pèdi tan. M ap redi l ankò, kèlkeswa ènmi ki kanpe devan w, se pou l vin bat ba devan w san pèdi tan. 1, 2, 3, 4, deklare. Mache, mache. Kèlkeswa ènmi ki devan, se pou l vin bat ba devan m san pèdi tan. Kèlkeswa ènmi ki kanpe devan Grégory Toussaint, se pou l vin bat ba devan Grégory Toussaint san pèdi tan. Kèlkeswa ènmi k ap tann, kilè pou m fini, kilè pou ministè nou fini, kilè pou lavi nou fini, kilè pou maryaj nou fini, kilè pou pitit nou fini, kilè pou sante nou fini, se pou l bat ba devan nou san pèdi tan. San pèdi tan. O non de Jezi de Nazarèt, nou deklare o non de Jezi, depi se ènmi kanpe devan, depi se ènmi kanpe devan madanm mwen, depi se ènmi kanpe devan ministè m, depi se ènmi kanpe devan pitit mwen, depi se ènmi kanpe devan mwen, o non de Jezi de Nazarèt, aswè a m vin fè w konnen, se pou bat ba devan m san pèdi tan, se pou bat ba devan m san pèdi tan, se pou bat ba devan m san pèdi tan. Depi se fòs ki di mwen p ap gradye, m p ap pase tès sa, o non de Jezi de Nazarèt, fè l konnen sa, aswè a, nan sware de Chekina sa, se pou l bat ba devan w san pèdi tan, se pou l bat ba devan w san pèdi tan. Tès sa w bezwen pase a, lisans sa w bezwen pran, o non de Jezi de Nazarèt, frape men w deklare l, anndan kay la deklare l, nan kanpis yo deklare l, sou aplikasyon Chekina deklare l, o non de Jezi de Nazarèt, ou menm ki an Ayiti deklare l, di se pou bat ba devan m san pèdi tan, ou bloke m twò lontan, ou bare m twò lontan, bat ba devan m san pèdi tan, bat ba devan m san pèdi tan. Rale fòs ou di san pèdi tan. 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 O non de Jezi. In the name of Jesus. Nimewo 3. Number 3. Selon Egzòd chapit 12. According to Exodus 12, vèsè 11 e vèsè 33. Verses 11 and 33. Kèlkeswa chenn ki nan men w, kèlkeswa chenn ki nan pye w, se pou l tonbe plat atè san pèdi tan. Mwen deklare kèlkeswa chenn ki nan men w, se pou l tonbe plat atè san pèdi tan. Mwen redi, kèlkeswa chenn ki nan men w, ki mare w, ki fè w pa ka fè sa w gen pou fè, se pou l tonbe plat atè san pèdi tan. M pa tande kisa? Redi l ankò, kisa? 1, 2, 3, go! Kèlkeswa chenn ki nan men, kèlkeswa chenn ki nan pye, kèlkeswa chenn ki di m p ap avanse, kèlkeswa chenn ki di m p ap fè pwogrè, kèlkeswa chenn ki di m p ap gradye, kèlkeswa chenn ki di m p ap gen travay, kèlkeswa chenn ki di m p ap diplome, kèlkeswa chenn ki di m p ap pwomote, mwen deklare o non de Jezi, aswè a, nan priyè sa a, se pou l tonbe plat atè san pèdi tan. Ann ale. O non de Jezi de Nazarèt, kèlkeswa chenn ki nan men m, vizib kou envizib, o non de Jezi de Nazarèt, aswè a, o non de Jezi, se pou tonbe plat atè, se pou tonbe plat atè. Depi se chenn ki nan panse m, depi se chenn limitasyon, depi se chenn limitasyon k ap di m pa ka rive la, k ap di m pa ka antre nan pwogram sa, k ap di m pa ka gradye la, k ap di m pa ka rive la, o non de Jezi de Nazarèt, aswè a m vin deklare, se pou tonbe plat atè, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. M ap gradye, m ap antre nan lekòl la, m ap enstwi nan lekòl la, m ap gradye o non de Jezi de Nazarèt. Site non timoun yo. O non de Jezi de Nazarèt. Site non kay la. M ap gradye, madanm mwen ap gradye, Mawola ap gradye, Zama ap gradye, Teyila ap gradye, Abigaël ap gradye, Noah ap gradye. O non de Jezi de Nazarèt, Senyè, nou deklare, depi se chenn ki mare jèn nan Tabènak de Glwa, nou deklare aswè a. O non de Jezi. Rale fòs ou di san pèdi tan. San pèdi tan. San pèdi tan. Mwen deklare ane pwochèn, lè konsa w ap gen yon lòt temwanyaj. I declare next year, this time you will have a different testimony. Oh, yes. Oh, yes. Mwen deklare ane pwochèn, lè konsa w ap gen yon lòt istwa. I declare next year, this time you will have a different history. Mwen deklare ane pwochèn, lè konsa fò n ap jwe videyo. I declare next year, this time we will play your video. Mwen di ane pwochèn, lè konsa fò n ap jwe videyo, Paola. I say next year, this time we will play your testimony. Mwen di ane pwochèn, lè konsa fò n ap jwe videyo, Paola. I say next year, this time we will play your testimony. Tout moun ki kwè l di Jezi. If you believe it, say Jesus. Nimewo 4. Number 4. Selon Detewonòm 9, vèsè 3. Deuteronomy 9, verse Selon Detewonòm 9, vèsè 3. Deuteronomy 9. Kèlkeswa jeyan ki chita sou Kanaan. Paske chak moun gen Kanaan pa l. Everyone has their own Kèlkeswa jeyan No matter the giant ki chita sou Kanaan, that's seated on your Canaan. Se pou l bay talon l san pèdi tan. Ou pa tande sa m di w la? Kèlkeswa jeyan ki chita sou Kanaan, kèlkeswa jeyan ki chita sou Kanaan, se pou l bay talon l san pèdi tan. Kèlkeswa jeyan ki chita sou Kanaan, se pou l bay talon l san pèdi tan. M ap redi l ankò. Kèlkeswa jeyan ki chita sou Kanaan, se pou l bay talon l san pèdi tan. Kisa w di? Di l pi fò. 1, 2, 3, 4, atake jeyan, atake jeyan, atake jeyan. Kèlkeswa jeyan ki sou Kanaan, deklare l, deklare l, deklare l, deklare l, deklare l, deklare l. Kèlkeswa jeyan, kèlkeswa jeyan ki sou chita sou Kanaran, pou m pa rantre nan eritaj mwen, pou m pa rantre nan espas de glwa mwen, o non de Jezi de Nazarèt, mwen kòmande aswè a, mwen deklare aswè a, se pou ban m talon san pèdi tan, se pou ban m talon san pèdi tan. Frape men w, deklare l, deklare l sou lavi w, o non de Jezi de Nazarèt. Depi se jeyan k kanpe devan w, Sisera sa k kanpe devan w la, k ap oprime w pandan 20 an, k ap oprime w pandan 25 an, k ap oprime w pandan 30 an, o non de Jezi de Nazarèt, aswè a m deklare, dans le nom de Jésus de Nazareth, vwa w pa vwa w ankò, vwa w pa vwa w ankò, pandan w ap deklare la, Deklare! Letènèl ap pran kòb li. Letènèl ap back up li. Di ban m talon o non de Jezi. Ban m talon nan lavi pitit mwen. Ban m talon nan lavi fanmi m. Ban m talon nan lavi mari m. Ban m talon nan lavi madanm mwen. Ban m talon nan kay sa. Ban m talon nan ministè. O non de Jezi. Ou menm ki an liy, kontinye pataje paj la. Online, continue to share Pataje the page. paj priyè aswè. Share tonight's prayer. Paske gen anpil moun Letènèl pral fè yon delivrans express avèk yo. God will make some express Letènèl pral fè yon express. God will make some express delivery. Letènèl pral bay yon 24 hours. God will give 24-hour miracles. Delivery o non de Jezi. Of delivery in the name. Letènèl pral bay kèk moun same day delivery. The Lord will give some same-day delivery to some people. 5. 5. Mwen deklare selon Detewonòm 32, Deuteronomy 32, vèsè 35. Verse 35. Se pou vanjans Letènèl pouswiv tout moun k ap pouswiv ou san pèdi tan. Se pou vanjans Letènèl pouswiv tout sa k ap pouswiv ou o non de Jezi. Mwen resevwa, mwen resevwa, mwen resevwa o non de Se pou vanjans Letènèl pouswiv tout sa k ap pouswiv ou san pèdi tan. M ap redi l o non de Jezi. Se pou vanjans Letènèl pouswiv tout sa k ap pouswiv ou san pèdi tan. Di l pi fò. Mwen di l avèk fwa. 1, 2, 3, 4, atake, deklare l. Deklare l, deklare l, deklare l, deklare l, deklare l. Frape. O non de Jezi de Nazarèt, vanjans Letènèl la pouswiv tout sa k ap pouswiv mwen. O non de Jezi de Nazarèt, vanjans Letènèl la, tout kote m pa ka rive, tout kote m pa ka pèse, tout kote m bloke lontan, tout kote m pa ka avanse, tout kote m pa ka antre, o non de Jezi de Nazarèt, m deklare aswè a, vanjans Letènèl la, vanjans Letènèl la, vanjans Letènèl la, vanjans Letènèl la, antre pou mwen, antre pou pitit mwen, antre pou fanmi m, antre, antre aswè a, pou jèn nan Tabènak de Glwa, pou lidè nan Tabènak de Glwa, nan tout kanpis yo, vanjans Letènèl la, vanjans Letènèl la, aswè a, o non de Jezi de Nazarèt, tout sa k ap talonnen nou, tout sa k bloke nou lontan, tout sa k kenbe nou lontan, tout sa k mare nou lontan, tout sa k anpeche nou lontan, tout sa k fè n pa ka rive, tout sa k fè n pa ka pèse, m deklare aswè a, vanjans Letènèl la, atake pou nou, frape pou nou, fann pou nou, dechire pou nou, pale pou nou, parèt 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 pou nou, parèt! O non de Jezi. Mwen deklare. I declare. Selon 1 Samuel chapitre 17 verset 21. According to 1 Samuel 17, verse 21. Selon 1 Samuel chapitre 17 verset 21. According to 1 Samuel 17, verse 21. Se pou travèse tout gwo dlo ki bare w san pèdi tan. Mwen deklare se pou travèse kou tout gwo dlo ki bare w san pèdi tan. Mwen di yon twazyèm fwa, se pou bare, se pou travèse tout gwo dlo ki bare w san pèdi tan. De, di sa pi fò. Sèt, di l pi fò. O non de Jezi, 1, 2, 3, 4, travèse dlo yo, travèse yo, travèse yo, travèse yo. O non de Jezi de Nazarèt, nou deklare aswè a, m travèse tout gwo dlo, m travèse tout gwo dlo ki bare m, ki bare m lontan, ki bare m pandan dèzane, ki bare fanmi m, gwo dlo ki te bare papa m, gwo dlo ki te bare manman m, gwo dlo ki te bare grann, gwo dlo ki te bare granpapa. O non de Jezi de Nazarèt, m deklare aswè a, nou travèse l, m travèse l, ou travèse l, fanmi w travèse l, pitit ou travèse l, pitit gason w travèse l. Kesyon nan fanmi sa, moun p ap gradye, moun pa gen edikasyon, moun p ap beni, moun pa marye, moun p ap fè pitit la. O non de Jezi de Nazarèt, nou deklare aswè a, nan sware de Chekina sa, pandan onksyon Bondye la, nou travèse gwo dlo sa, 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 m travèse l, m travèse l, m. Madanm mwen travèse l, pitit mwen travèse l, lidè nan tabènak la, yo travèse dlo sa, yo travèse l, yo travèse l, yo travèse l. Tout zanj, tout zanj, tout fis, tout fis espirityèl nan mezon sa, depi se gwo dlo ki te devan w aswè a, ou deklare, ou travèse l, fanmi w travèse l, madanm ou travèse l, kay ou travèse l, edikasyon w travèse l, fanmi w travèse l, finans ou travèse l, ministè w travèse l, travèse! O non de Jezi! Rale fòs ou di san pèdi tan! Say without delay. Non de Jezi. In the name of Jesus. Kontinye pataje lyen aswè. Continue to share tonight's link. Setyèm priyè. Seventh prayer. Selon 1 Wa 20 vèsè 4. According to 1 Kings 20, verse 4, 41. Mwen deklare depi se bandaj ki bouche je w, depi se bandaj ki bouche je w, depi se vwal ki bouche je w, se pou l tonbe plat atè san pèdi tan. Mwen deklare, depi se bandaj ki bouche je w, se pou l tonbe plat atè san pèdi tan. Mwen deklare ankò, depi se bandaj ki bouche je w, depi se vwal ki bouche je w, depi se pansman ki bouche je w, ki fè w pa ka wè opòtinite Bondye gen pou ou, se pou l tonbe plat atè san pèdi tan. Monte pi wo. Twa, konsantre w. En, de, twa, kat, deklare l. Depi se vye bandaj, ann ale, ann ale. Aswè a, depi se bandaj, aswè a, depi se vwal, aswè a, depi se pansman ki bare m, ki fè m pa ka wè opòtinite m, aswè a, depi se bandaj, depi se twal dans le monde invisible, depi se vwal dans le monde invisible ke dyab la voye pou bare m, pou bare fanmi mwen, pou bare destine m, ki fè m pa ka wè opòtinite, ki fè m pa ka wè gras nan sezon m, aswè a, o non de Jezi, se pou tonbe san pèdi tan, se pou soti, se pou vwal sa ote aswè a, san pèdi tan, san pèdi tan, tout vwal ki bare m, tout vwal ki avegle m, tout vwal ki bare fanmi nou nan Tabènak de glwa, ki bare pitit nou, ki bare m pou nou pa wè opòtinite, pou nou pa wè pwovizyon nou, nou refize yon aka pou nou pa wè sous dlo ki anba pye nou, depi se vwal dans le monde invisible ki bande n, ki bare n, pou nou pa wè gras, pou nou pa wè favè, pou nou pa wè gras, opòtinite ke Bondye voye sou wout nou aswè a, aswè a, o non de Jezi. Dye kapab fè l ankò, e ankò, e ankò. Pa wè rezon pou w ap plenyen. Dye kapab fè l ankò. Yè, ojodwi, etènèlman, se toujou, se toujou menm Bondye a. Kòman? Pa wè rezon pou w ap plenyen. Kòman? Dye kapab fè l ankò. Dye kapab, Dye kapab fè l ankò. Se sa. E ankò, e ankò. Pa wè rezon pou w ap plenyen. Ah, ah, ah. Yeah, yè, ojodwi, etènèlman. Se toujou. Pa wè rezon. Dye kapab. Di sa, Dye kapab. E ankò. Pataje lyen aswè a. Pataje lyen aswè a. Dye kapab fè ankò. Ah. Aprè chan sa, nou pral fè sèt lòt priyè ankò. Ah. Ah. Dye kapab. Dye kapab. Ah! Dye ankò. Pataje lyen aswè a. Voye l bay yon zanmi ki dwe sòti nan yon sitiyasyon. San pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. Yè, ojodwi, se toujou. Pa wè rezon. Dieu capable. Chache yon moun bay lamen, di sa. Dieu capable, frè. Fè l ankò e ankò. Ah! Dieu capable. Hier, aujourd'hui, c'est toujours. Pa wè rezon. Dieu capable. Chache yon dezyèm moun, di sa. Dieu capable. Fè l ankò. Eh! Kontinye fè sa. Yes. Dieu capable. Hier, aujourd'hui, éternellement. C'est toujours. Ah. Non, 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 non. Dieu capable. Leve men w anlè, rele Je. Mezanmi. E ankò, leve men w konsa, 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 konsa. Pa wè rezon. Non, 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 non. Hey! Aswè a, aswè a, aswè a. Et aujourd'hui, éternellement. Aha! Wi! Leve men w adore! Hey, hey! Dieu capable! Leve men w rele glwa! Konsa, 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 konsa. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Ikanda blo soto la ba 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 ba. Rekete bos. Ya aujourd'hui. Leve men w, leve men w, leve men w. Yes. Hey. Dieu capable. Li poko janm lage m yon jou. Ah! Leve men w, rele l, rele l, rele l, rele l, rele l. M ap mache, mache, mache. Ah! Poko janm lage m, non, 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 non. Li pa kite m, li pa lage m. Ah, ah! Mezanmi, konsa, konsa, konsa. Kote w nan Bravèna, degaje w. Kote w nan Boston an. Ay, ay, ay. Li poko janm lage m. Dans la tristesse, il apporte la joie. Come on. Depi m rankontre l. Ah! Leve men w rele Je! Konsa, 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 konsa. Li poko janm lage m. Konsa, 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 konsa. Nan figi dyab la, konsa, konsa. Li poko janm lage m. Jezi pa janm lage m. Mwen di non, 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 non. Mwen di non. Yeah! Leve men w adore l. Ay! Jezi pa janm lage m. Konsa, konsa, konsa. Nan tout kanpis yo. Ay! Ah! Gade yon moun nan je, di sa, di Jezi pa janm lage m. Li p ap lage m, li p ap kite m, li p ap kite dyab manje m. Non, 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 non. Li p ap kite m sòti wont nan Miami. Nan kolèj la, m p ap sòti wont. Gade yon lòt moun, di Jezi p ap janm lage m. Li p ap janm lage m. Gade sa Jezi ap fè aswè a. Ah. Bondye Izrayèl la. Bondye. Mezanmi, mezanmi. Fè yon ti chèlbè avè l non. Li pa janm. Ah. Mezanmi. Ah. Se yon Bondye. Li chita sou twòn li. Li merite. Si Bondye tabènak la. Ah! Se yon Bondye, Bondye fidèl. Il est fidèle, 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 fidèle. Ah! Li merite, li merite, ha! Li merite, li merite. Pou sa li fè pou mwen, pou lavi m li chanje, li chanje karyè m, l ajoute yon lòt paj dans l'histoire de ma vie. Konsa, konsa, li merite. Se pou m ba l sa l manje, kisa l vle, nan Bwa Vèna, nan Boston, nan New York, nan Miami. Rele Jezi anmwe! Li merite. Konsa, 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 konsa. Li merite, li merite, li merite. Li chache dlo, li mache sou lanmè. Li fè bèbè pale, li leve tèt moun, li geri kansè, li bay gras, li fann lanmè, li kalme lanmè twouble, li pote lapè, li bay lajwa, li bay lagras, li restore, li libere, li konn sove, konn delivre. Rele Je! Daprè mwen konsa. Ah! Ay, ay, ay! Leve men w di glwa! Jezi pa janm, li pa janm lage m, pa janm lage m yon jou, yon jou, yon jou, pa janm lage m, li pa janm abandone m, li pa janm vire do ban mwen, li pa janm kite m, li pa janm lese m. Doktè di m pa, zanmi ban m vag, yo di m pap janm anyen nan Miami, yo di w pap janm anyen nan YouTube la, Jezi pa janm lage m, pa janm lage m, pa janm lage m. Ha! Au nom de Jésus. Uityèm priyè. Eighth prayer. Mwen deklare, selon 2 Wa 9, vèsè 13. According to 2 Kings 9, verse 13. Se pou Letènèl leve w nan pozisyon otorite san pèdi tan. Mwen deklare se pou Letènèl leve w an pozisyon dotorite san pèdi tan. Mwen deklare ankò, se pou Letènèl leve w nan pozisyon dotorite san pèdi tan. Monte pi wo. Di sa pi fò. 1, 2, 3, 4, deklare l. O non de Jezi, mwen deklare, se pou fanmi nou leve an otorite. Se pou pitit nou leve an otorite. Se pou legliz madanm nou leve an otorite. Se pou jèn yo leve an otorite. Nan tout kote nou pase, fò n ap domine. Nan tout kote nou pase, fòk n ap mennen. Nan tout kote n ap pase, fò n ap renye. San pèdi tan. San pèdi tan. San pèdi tan. Mache, deklare, deklare, deklare. Site non timoun yo, deklare. Site non timoun yo, deklare. Site non timoun yo, deklare. O non de Jezi, o non de Jezi. Aswè a, tanpri Bondye leve m nan pozisyon dotorite san pèdi tan. Tanpri Bondye leve m ak tout fanmi mwen nan pozisyon dotorite san pèdi tan. Aswè a, tanpri Bondye leve m nan Tabènak de Glwa nan Miami an. Bondye leve m san pèdi tan. Aswè a, tanpri Bondye leve m nan pozisyon dotorite ki pa sanble avè nou san pèdi tan. Tanpri moun ap gade m san yo pa konprann, epi se gade yo gade, yo wè m nan pozisyon dotorite san pèdi tan. O non de Jezi. Nevyèmman, selon Jòb 5 vèsè 13. Selon Jòb 5 vèsè 13. Depi se moun k ap fè konplo kont ou, se pou yo pran nan konplo a san pèdi tan. Mwen deklare depi se moun k ap fè konplo kont ou, se pou yo pran nan konplo a san pèdi tan. Mwen deklare depi se moun k ap fè konplo kont ou, mwen deklare yo pran nan konplo a san pèdi tan. Pandan n ap deklare pawòl sa a, nan lespri m, mwen wè yon moun ki la, I see someone here. Gon gwoup There's a group. There's a group. Gon gwoup. There's a crew. Yo fè, gon gwoup There's a group. WhatsApp yo fè sou do w. A WhatsApp they made Pou yo pale w mal. to talk bad about Men you. gwoup WhatsApp sa pral vire kont mèt li. But that group of WhatsApp will turn against its owner. Mwen di gwoup WhatsApp sa pral vire kont mèt li. That WhatsApp group will turn against its administrator. Mwen di pral gen chen manje chen nan gwoup WhatsApp sa. There'll be infighting in that WhatsApp Youn ap joure lòt nan gwoup WhatsApp la. They'll cuss each other out in Youn that ap WhatsApp atake group. lòt nan gwoup WhatsApp la. They'll attack one another in Youn that ap WhatsApp kanpe group. kont lòt nan gwoup They'll WhatsApp la. stand against another in that Tout moun WhatsApp ki group. resevwa l, di mwen resevwa. If you receive it, say, I receive it. Mwen resevwa. I receive it. Mwen resevwa. I receive it. O non de Jezi. In the name of 1, 2, Jesus. 3, go. 1, 2, 3, go. Depi se moun k ap konplote kont ou, se pou yo pran nan konplo, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. San pèdi tan. Deklare, deklare. Depi se moun k ap fè konplo kont lavi m, kont Tabènak de Glwa, kont bishop la, kont manmi Pat, kont lidè yo, kont volontè yo, se pou yo tonbe san pèdi tan. Se pou l vire kont yo, se pou l vire kont yo, se pou Letènèl chanje bagay la, vire bagay la. Yo chaka rabay, amarorokone, rabaka, san pèdi tan. Deklare l. Deklare l. Depi se konplo Deklare l. Fèt san pèdi tan. Dans le monde invisible, se pou Letènèl kraze l san pèdi tan. Dife nan konplo yo san pèdi tan. Aswè a, aswè a, konfizyon, aswè a, tout kote y ap fè konplo kont lavi m, kont fanmi mwen, kont ministè yo, kont legliz la, kont tabènak la, kont kretyen yo, nan Miami, nan New York, nan Sendomeng, nan Bwavèna, nan Boston, nan YouTube, depi se konplo k ap fèt dans le monde invisible, aswè a, nou deklare, se pou yo vire kont yo, san pèdi tan. San pèdi tan. Se pou yo tounen, yo San pèdi tan. Se pou Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Dizyèm priyè. 10th prayer. Dizyèm priyè. The 10th prayer. Sa se yon priyè ki enpòtan. This is an important prayer. Selon Sòm 22, According to Psalms 22, vèsè 19, verse 19. Se pou men Bondye desann nan kan ènmi an san pèdi tan. Mwen di se pou men Bondye desann pou ou nan kan ènmi an san pèdi tan. M ap redi ankò, se pou men Bondye desann nan kan ènmi an pou ou menm san pèdi tan. Ban m eksplike w sa sa vle di lè men Bondye desann pou ou. Let me explain what it means when God's hand comes down to you. The Bible says there was a time Israélites, when the Israelites, yo t ap goumen kont lè Gabaonit. They were fighting against the Gibeonites. Epi Labib di konsa, Izrayèl The Bible says that Israel, ap goumen they were fighting avèk Gabaon. against the Gibeonites. Men la main de l'Éternel desann kont Gabaon. But the hand of God came down against the Gibeonites. Epi Labib di, And the Bible says Jozye ap tire kout epe. that Joshua was fighting with the sword. Letènèl menm l ap tire wòch. And the Lord was throwing stones. Pa gen moun ki konn kote Letènèl jwenn pil wòch nan syèl la. No one knew where God took the stones from. Pandan nèg yo ap kouri, Letènèl ap tire wòch. While the men were fleeing, they were God Labib was di lè throwing stones. lagè a fini, The Bible says after the war was moun ki over, te mouri avèk kout wòch Letènèl those who died from the Lord's te pi plis pase moun ke Jozye te tiye avèk epe. They were more numerous than those who were killed with the sword. Mwen deklare pandan wikenn de Shekinah I declare during the Shekinah weekend, Pandan wikenn de Shekinah sa, during the Shekinah night, pandan dimanch de Shekinah during sa, the Shekinah Sunday, se pou men Bondye desann nan kan ènmi an san pèdi tan. Moun ki resevwa l di m resevwa l. If you receive it, say, I receive it. Kisa w di? Resevwa, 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 au nom de Jésus. Kisa w di ankò? Resevwa, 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 au nom de Jésus. 1, 2, 3, 4, atake, deklare. Se pou men Bondye desann nan kan ènmi an. Aswè, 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 aswè. Se pou men Bondye desann nan kan ènmi an. Se pou men Bondye desann nan kan ènmi an. San pèdi tan. San pèdi tan. Men k konn voye wòch la. Men k konn voye wòch la. Men k konn voye wòch la. Men k konn atake dyab la. Se pou l desann san pèdi tan. Deklare. Nou deklare aswè a, dans le nom de Jésus, se pou la main de l'Éternel desann san pèdi tan nan gagann ènmi an. Se pou la main de l'Éternel desann nan kan mechan yo. Se pou men ki konn voye wòch la, se pou men ki fann lanmè wouj la desann aswè a. Se pou men ki konn fouye twou pou anglouti mechan yo desann san pèdi. pèdi tan, san pèdi tan aswè a. Tout kote gen mechan k ap Deklare, deklare. K ap fawouche n, ki vle bloke n, ki vle bare n, se pou men Letènèl desann san pèdi tan aswè a. Se pou la main de Dieu desann san pèdi tan. Tout kote ènmi an kanpe, Gade wòch, li bare, gade wòch, voye wòch, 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 gade baka k ap kouri, gade baka k ap kouri, gade baka k ap kouri, deklare. Likatalabaya, rededemos, tout baka ki bare n, la main de Letènèl lage wòch sou aswè a, wòch pou demon, wòch pou dyab rasyal, wòch pou dyab nan fanmi, wòch pou dyab nan bitasyon, wòch pou espri reta, espri reta, espri reta, espri reta, espri reta, espri reta, espri reta ki anpeche n pèse, espri reta ki anpeche n debloke, espri reta ki anpeche n, wòch, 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 espri reta, espri mizè, espri reta ki bloke m, ki bare m. Au nom de Jésus. Selon Psaume 31, verset 2. According to Psalms 31, verse 2. Se pou Letènèl desann pran konba w la san pèdi tan. Resevwa o non de Jezi. Selon Psaume 31, verset 2, se pou Letènèl desann pran konba w la san pèdi tan. Resevwa, resevwa, resevwa o non de Jezi. Se pou Letènèl desann pran konba w la san pèdi tan. Resevwa, resevwa, resevwa o non de Jezi. 1, 2, 3, deklare l kounye a, deklare, deklare, deklare. Mache, deklare, deklare. O non de Jezi, se pou Letènèl desann epi pran konba nou an san pèdi tan. Konba nou ladan depi dèzane a, se pou Letènèl desann aswè a, se pou Sabaoth desann nan sal la, nan kanpis yo, nan YouTube la, nan atmosfè la, e pran konba, konba ki te bloke n nan, konba ki bare n nan, aswè a, se pou Sabaoth desann san pèdi tan, avèk vitès, avèk vitès, avèk vitès, avèk vitès. Depi se konba dwat e gòch, depi se konba ke n te ladan pandan tout ane a, tout konba, tout konba ke n pa t konprann, ke n te ladan, konba lannwit, konba lajounen, konba nan travay, konba nan legliz, konba nan lekòl, aswè a, se pou Bondye desann. Depi se konba ke n te ladan, Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. 12. Selon Psaume 69, verset 17. 69, verse 17. Se pou zòrèy Letènèl ouvè pou l tande priyè w san pèdi tan. Se pou zòrèy Letènèl ouvè pou l tande priyè w san pèdi tan. Resevwa, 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 o non de Jezi. Se pou zòrèy Letènèl ouvè pou l tande priyè w san pèdi tan. Resevwa, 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 o non de Jezi. 1, 2, 3, 4, frape! Aswè a. Deklare, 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 deklare. Mache, deklare, mache, deklare, mache. Ouvè nan sitiyasyon m nan san pèdi tan. Se pou Letènèl zòrèy li, kan pawòl ou di, ton oreille n'est pas trop dure pour entendre. Aswè a, se pou zòrèy ou louvri nan sitiyasyon m nan, nan sitiyasyon m ap travèse a. Se pou zòrèy ou louvri. Pa gen moun ki konprann mwen, pa gen moun ki tande, men aswè a, mwen vin devan w, louvri zòrèy ou, louvri zòrèy ou nan ka pa m nan, louvri zòrèy ou nan sitiyasyon pa m nan, louvri zòrèy ou nan domèn pa m nan, louvri zòrèy ou nan dosye pa m nan. Aswè a, frape men w di sa, nan dosye maryaj la, nan dosye relasyon an, nan dosye karyè a, nan dosye fanmi la, louvri zòrèy ou, louvri zòrèy ou, kote w kanpe nan syèl la, louvri zòrèy ou, kote w ye nan palè w la, louvri zòrèy ou, aswè a, pou pèp Miami an, louvri zòrèy ou, pou bishop, louvri zòrèy ou, pou manmi Pat, louvri zòrèy ou, pou maj, louvri zòrèy ou, pou lidè yo, pou volontè yo, pou manm yo, louvri zòrèy ou, louvri zòrèy ou, nan dosye a, nan domèn nan, O non de Jezi. O non de Jezi. Nimewo 13. Number 13. Selon Sòm 79, vèsè 8. According to Psalm 79, verse 8. Se pou mizèrikòd ak gras Bondye jwenn ou san pèdi tan. Mwen di se pou mizèrikòd ak gras Bondye jwenn ou san pèdi tan. Se pou mizèrikòd ak gras Bondye kouri dèyè w, ratrape w san pèdi tan. Deklare l ankò. Mwen resevwa l, mwen resevwa l, mwen resevwa l, o non de Jezi. Redi l ankò. Mwen. Mwen resevwa, mwen resevwa, mwen resevwa. O non de Jezi. 1, 2, 3, 4, deklare. Aswè a nou deklare. Mache, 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 mache. Bondye. Se pou mizèrikòd Bondye, se pou gras Bondye. Jwenn mwen san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. San pèdi tan. Tout kote Site non timoun yo devan Bondye. Bondye. Tout kote Se pou mizèrikòd ak gras Bondye. Jwenn mwen. Jwenn Jachi san pèdi tan. Avèk vitès, san pèdi tan, san pèdi tan. Gras. Se pou jwenn Marilyn san pèdi tan. Gras. Jwenn Se pou jwenn Brother Stanley san pèdi tan. Jwenn ministè, jwenn legliz la, jwenn Tabènak de Glwa. Kouri dèyè nou Shekina, san pèdi tan. Aswè a, nan YouTube la, se pou gras Bondye kouri dèyè nou, san pèdi tan. Nan radyo Shekina, aswè a, se pou mizèrikòd, se pou gras Bondye kouri dèyè nou, jwenn nou, san pèdi tan. Tout kote n pase, tout kote n antre, se pou gras e mizèrikòd avèk vitès ap kouri dèyè n, jwenn nou, teke pye nou, jwenn nou, marante nou avèk vitès, avèk vitès, avèk vitès, avèk vitès, san pèdi tan. Nan maryaj mwen, mizèrikòd, gras, nan sante m, mizèrikòd, gras, nan 14e priyè. O non de Jezi. Mwen deklare. I declare. Selon Sòm 104, vèsè 7. According to Psalms 104, verse 7. Nan jou malè, se pou Letènèl gwonde pou ou san pèdi tan. Mwen di nan jou malè, se pou Letènèl gwonde pou ou san pèdi tan. Mwen redi nan jou malè, se pou Letènèl gwonde pou ou san pèdi tan. De, di l konsa. Twa, di l pi fò. 1, 2, 3, 4, atake, deklare l, deklare l, deklare l. Deklare l, deklare l. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Frape men w, frape men w, frape men w. Di Seyè a gwonde. Se pou Bondye gwonde, se pou Bondye gwonde, se pou Bondye gwonde. Frape men w, frape men w, di sa, frape men w, di sa. Seyè gwonde nan jou malè, nan jou ènmi ap fè atak, nan jou ènmi ap atake m nan mitan nwit, nan moman mwen vilnerab, nan moman m pa ka reponn a atak yo. 15e priyè. 15th prayer. Selon Ezayi 16, vèsè 5. According to Isaiah 16, verse 5. Selon Ezayi 16, vèsè 5. Isaiah 16, verse 5. Si yo ta rele w nan tribinal, If they called you to court, se pou Letènèl defann kòz ou san pèdi tan. The Lord defend your case without delay. Mwen di si yo ta rele w nan tribinal, se pou Letènèl defann kòz ou san pèdi tan. Si yo ta rele pitit ou nan tribinal, se pou Letènèl defann kòz yo san pèdi tan. Di l ankò. Repete l ankò. 1, 2, 3, 4, go, deklare, deklare, deklare. Ann ale, ann ale, Au nom de Jésus de Nazareth, Letènèl defann koz mwen. Letènèl defann koz mwen. San pèdi tan. Si yo ta rele m nan tribinal, Letènèl defann koz la. Yo ta rele pitit mwen nan tribinal, Letènèl defann koz la. Maryaj mwen ta kanpe nan tribinal, se pou Letènèl parèt pou defann koz la san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. Frape wout sa, frape wout sa. Au nom de Jésus. 16e priyè. 16th prayer. Ezayi 58, vèsè 8. Isaiah 58, verse 8. Se pou gerizon Bondye manifeste nan lavi w san pèdi tan. Jou maladi ta vizite w, se pou gerizon Bondye manifeste nan lavi w san pèdi tan. Mwen di si maladi ta vizite w, se pou gerizon Bondye manifeste nan lavi w san pèdi tan. Monte pi wo. Monte pi wo. 1, 2, 3, go! Au nom de Jésus de Nazareth, se pou gerizon Bondye manifeste nan lavi m san pèdi tan. Frape men w di sa, frape men w di sa, nan Bethel yo frape men w di sa, ou menm ki nan depresyon frape men w di sa. Se pou gerizon Bondye manifeste san pèdi tan. Gerizon Bondye manifeste san pèdi tan. Lè lanmò ta vini, lè maladi ta vini, nou deklare se pou gerizon Bondye manifeste san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. Au nom de Jésus. 17e priyè. Se pou Letènèl fè ras ou tounen yon gran pèp san pèdi tan. Selon Ezayi 61, vèsè 22, se pou Letènèl fè ras ou tounen yon gran pèp san pèdi tan. Se pou Letènèl fè ras ou tounen yon gran pèp san pèdi tan. M tande Bondye ap di m. I hear the Lord tell me. Ou menm ki la ki kwè. If you hear, you believe. Ah. Ou pa t fèt nan gran fanmi. You were not born in a very big family. Men Letènèl ap fè w tounen yon gran fanmi. But the Lord will make you a big family. Bondye di m pou m di w, ou pa t fèt nan gran fanmi, men l ap fè w tounen yon gran fanmi. Lè y a va di, When they will say, pitit sa de la famille entèl. This child is from this person's family. Apati de ou menm, l ap vin tounen yon gwo bagay. Starting from you, it will be a big deal. Oh yes. Se pou Letènèl fè ras ou tounen yon gran pèp san pèdi tan. Se pou Letènèl fè ras ou tounen yon gran pèp san pèdi tan. Se pou Letènèl fè ras ou tounen yon gran pèp san pèdi tan. 1, 2, 3, mache, deklare, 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 deklare. Frape men w di sa. Se pou Letènèl fè ras mwen tounen yon gran pèp san pèdi tan. Se pou Letènèl fè ras mwen, fanmi mwen, tounen yon gran pèp san pèdi tan, san pèdi tan, san pèdi tan. Se pou nou leve atè a, se pou nou leve atè a, se pou nou leve nan labou an, se pou nou sòti nan fimye a, se pou nou sòti nan dimansyon trennen an, se pou nou sòti yon gran pèp san pèdi tan. Chak fanmi ki konekte nan Tabènak de glwa, ki nan labou, epi ki sòti, y ap mache yon kote, y ap mache nan labou a pandan lontan. Nou deklare aswè a, se pou Bondye leve yo san pèdi tan. Se pou yo tounen yon gran pèp san pèdi tan. Menm jan l te pran Abraram, li leve l. Se pou Bondye leve w. O non de Jezi. 18e priyè. 18th prayer. Se pou wòch ènmi an voye dèyè w la tounen vin jwenn li san pèdi tan. Mwen deklare, selon Joël chapitre 3 verset 4, se pou wòch ènmi an voye dèyè w la tounen vin jwenn li san pèdi tan. Se pou wòch ènmi an voye dèyè w la tounen vin jwenn li san pèdi tan. Frape, 1, 2, 3, 4, frape. O non de Jezi de Nazarèt, frape men w di sa, frape men w di sa. Nan tout sal la, se pou wòch ènmi an voye dèyè m nan, se pou l tounen vin jwenn li san pèdi tan. Se pou wòch ènmi voye dèyè m nan, se pou pyèj li tann pou mwen an, se pou l tonbe ladan l san pèdi tan. Se pou maladi li voye dèyè m nan, atak li voye sou pitit mwen yo, se pou l tounen vin jwenn li san pèdi tan. Se pou atak ènmi voye, o non de Jezi. 19e priyè. Se pou w wè mirak w ap tann nan san pèdi tan. Mirak w ap tann nan, se pou w wè l manifeste san pèdi tan. Mirak w ap tann nan, se pou w wè l manifeste san pèdi tan. 1, 2, 3, 4, deklare! Deklare di sa, deklare di sa. Mache deklare, mache deklare, mache deklare. Se pou mirak m ap tann nan, se pou l rive san pèdi tan. Mirak m ap tann nan, mirak m ap tann nan, sa m ap tann nan men Bondye a, se pou l rive san pèdi tan. Aswè a menm, se pou Bondye siyen mirak la. Aswè a menm, se pou Bondye siyen delivrans lan. Se pou l rive sou mwen san pèdi tan. Se pou pèdi tan. O non de Jezi. La chose arrive. O non de Jezi. 20e priyè. 20th prayer. Se pou pye mache pote bòn nouvèl ba ou san pèdi tan. Mwen di se pou pye sòti tout kote pou yo mache vin bay bòn nouvèl ba ou san pèdi tan. Se pou pye sòti o nò, o sid, a lès, a lwès pou yo mache pote bòn nouvèl ba ou san pèdi tan. Di l pi fò. Monte pi wo. 1, 2, 3, 4. deklare l kounye a, deklare, deklare, deklare. Au nom de Jésus de Nazareth, nou deklare, se pou pye mache pote bòn nouvèl ban mwen. Kote pou pye mache, sòti tout kote, sòti tout kote, sòti lakay wa, sòti lakay Bondye. Se pou anj Bondye yo deplase kite twòn nan, pote bòn nouvèl ban mwen. Au nom de Jésus, se pou pye sòti tout kote, pote bòn nouvèl ban mwen. Bòn nouvèl. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. 21e priyè. 21st prayer. Selon Daniel 1 verset 4. Daniel 1 verse 4. Se pou Bondye ba w entèlijans pou konprann bagay difisil san pèdi tan. Se pou Bondye ba w entèlijans pou kapab konprann bagay difisil san pèdi tan. Se pou Letènèl ba w entèlijans. Se pou l bay pitit ou entèlijans. Se pou l bay fanmi ou entèlijans. Se pou l bay ras ou entèlijans. Pou n konprann bagay difisil san pèdi tan. Monte pi wo. Deklare l ankò. Redi l ankò. 1, 2, 3, 4, deklare l kounye a. Frape men w di sa, frape men w di sa. Au nom de Jésus de Nazareth, aswè a mwen deklare, san pèdi tan, mwen resevwa entèlijans pou m konprann bagay difisil. Pitit mwen konprann bagay ki difisil. Tematik difisil. Se pou filozofi a fasil. Se pou lèt la fasil. Nou deklare o non de Jezi, san pèdi tan, se pou nou resevwa entèlijans pou nou konprann tout bagay ki difisil. Au nom de Jésus. Bagay moun pa konprann. Kounye a, tout moun. Now everyone, Mete men w sou tèt ou. Place your hand over your head. Mete de men w sou tèt ou. Place both hands on your head. Mete de men w sou tèt ou. Place both hands on your head. Oh, Saint-Esprit, Esprit de vie, de lumière et de foi. Source de puissance infinie, dans ma faiblesse, à toi je prie. Accomplis tout en moi. Sa se dènye grenn priyè w ap fè avèk chan sa, wi. Oh, Saint-Esprit, Esprit de vie, de lumière et de source de puissance infinie, source de puissance infinie. Dans ma faiblesse, à toi je prie. À en moi. J'ai compris que sans ta présence, j'ai compris que sans ta présence, tout est sombre ici-bas. Je veux en chaque circonstance, je veux en chaque circonstance me placer sous ta. Oh, tu me dirigeras. Conduis-moi selon ta promesse. Conduis-moi selon ta promesse. En toute vérité. Sois mon secours, sois ma sagesse, sois mon secours. Fais que je marche. Oh, à ta sainte clarté. Inspire-moi chaque prière. Inspire-moi chaque prière. Garde-moi. Éclaire-moi de ta lumière. De ta lumière. Viens transformer. Di, entoure-moi vainqueur. Répétez, di, entoure-moi vainqueur. Répétez, répétez. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde. God of mercy. Bondye Daniel la. The God of Daniel. Bondye Joseph la. The God of Joseph. Bondye Isakar. The God of Issachar. Ki bay entèlijans. Who gives intelligence. Pandan men sa yo sou tèt yo. While their hands are on their heads. Mwen mande w entèlijans. I'm asking for intelligence. Entèlijans. Intelligence. Surnaturèl. Supernatural intelligence. Nan travay yo. In their workplace. Entèlijans. Intelligence. Surnaturèl. That is supernatural. Nan lekòl yo. In their studies. Nan sa y ap aprann. In what they're learning. Nan training y ap fè. In the trainings they're into. Entèlijans. Intelligence. Pou sa ki nan matènèl. For those who are in grade school, intelligence. Pou sa ki nan lekòl primè. For those in primary school, Entèlijans. Intelligence. Pou sa ki nan lekòl segondè. For those in secondary school, Entèlijans. Intelligence. Pou sa ki nan inivèsite. For those in university, Entèlijans. Intelligence. Pou sa k ap fè metriz. For those in master's degree, Entèlijans. Intelligence. Pou sa k ap fè doktora. For those in doctorate Entèlijans. studies, intelligence. Pou sa k pral pase egzamen. Those who are about to pass Entèlijans. exams, intelligence. Pou sa k ap pran siplimasyon, fòmasyon siplemantè. Those getting supplementary Entèlijans pou yo. education, intelligence. Entèlijans pou pitit yo. Intelligence for their Entèlijans pou pitit pitit yo. Intelligence for their children's children. Entèlijans. Intelligence. Sajès. Wisdom. Konesans. Knowledge. Pour la gloire de ton For the glory of your name. Ke yon entèlijans May the intelligence surnaturèl, that is supernatural, enkonpreyansib, incomprehensible, manifeste nan lavi be manifested in their lives. Par ton Saint-Esprit. Through your Holy Spirit. Ke l fèt May be done selon fwa. According to your faith. Au nom de Jésus. In the name.